Alright, bonswa tout moun, kòman nou ye? Isi se Trazel ansanm avè nou, nou gen Mesye Scientist ansanm avè mwen isi an. Yeah, menm jan m te di nou guys, like, nan moman la, jan ekonomi ap move lan, make sure ke n achte yon new build, yon kay ki fenk fèt. Sa vle di gen yon seri de pwoblèm ke nou p ap janm genyen, an palan de pwoblèm roof, pwoblèm plumbing. Sa yo se bagay ke ou kitan gen garanti pou pi piti 10 a 15 an sou yo. So, nan moman nou gen pwogram yo la, Mesye Scientist pral pale w plis de sa. Yo, yeah, nou tankou nou ta di moun yo, gen anpil pwogram, e m byen kontan ou mansyone sa bay moun yo tou. Lè moun achte kay ki tou nèf la, yonn nan bagay ki gen la, se ke ou gen yon brand new roof, right? Correct. E moun nan gen brand new AC, brand new water heater. Sa yo se yon seri de bagay ou konnen, at least la m gen yon 10 an ke m pa expect m ap gen pwoblèm ansanm avè yo. Not only that, moun nan gen garanti la tou pou yon minimum 10 an. And then, men yon lòt bagay ki genyen tou. E nou te mansyone moun yo, nou genyen pwogram sa yo, nou nan zòn Palm Bay, nou Port Saint Lucie, nou genyen Kissimmee, right? Nan Palm Bay, pa egzanp, m bay moun yo yon egzanp, right? Fort Peace, Sebastian, right? Yonn nan bagay n ap di moun yo, se ke nan Palm Bay konsa la, non sèlman taks yo, taks sou kay yo yon ti jan, yo vrèman rezonab, taks la pa wo. Correct. E an majè pati kay sa yo tou, yo sou septic, sa vle di moun nan pa gen yon bil dlo la l ap peye. Correct. E ekonomikman, l fè anpil sans pou moun k ap achte yo. So, nou di moun yo ankò, e yonn nan bagay nou toujou di moun yo, nou pa gen pwoblèm kredi. Paske anpil moun ap rele m, ah, ou konnen kredi a pa bon. Non, menm si kredi a pa bon, kredi a pa bon se pou ou, men pou nou menm. Correct. So, the whole thing about it, lè w ap achte yon kay, e pa aswè ou just ou leve demen maten ou achte yon kay, e pou machin li ye. So, ou gen pou planifye l, like, gen moun ki ka achte l nan 6 mwa, gen moun ki ka achte l nan 1 an, ou gen moun ki ka achte l nan 3 mwa tou. Sa pral depan kote ou ye. But si ou fenk ap kòmanse tou, nou la ansanm avè w. Kòmanse depi soti nan kredi a, depi pou jwenn travay. 'Cause nou gen tout sistèm sa yo available pou make sure ke ou jwenn tout sa k posib pou ka achte kay pa w la. Se sa k fè menm nou kreye pwogram coaching nan, right? Nou, pou nou coach moun yo. Paske lè moun nan panse achte kay sèlman, n deja la. Sa vle di depi moun nan gen panse a, monchè, m ta renmen achte yon kay nan 6 mwa, oubyen m ta renmen achte l nan 1 an, m ta renmen achte l nan 2 zan. Depi w panse ou ta renmen achte l la, nou deja la pou n kòmanse coach ou, pou n gade tout sa w genyen, tout dokiman w ap gen bezwen yo, kòman taks ou fèt, kòman kredi a ye, e kòman income nan ye, ki djòb ou genyen, ki kote w travay, konbyen tan w gen w ap travay la, right? Nou pran moun nan depi la pou n kapab ansenye moun nan, pou n coach moun nan, jiskaske nou remèt moun nan kle a. E se egzakteman sa n ap fè la, nou deside nou, depi yon moun ou gen entansyon achte kay la, nou p ap kite w deyò, fò n ba w kle a kanmenm. Correct. Si n ap swiv jodi a la, like, sitwayen sa avè madanm li fèk close sou sa la, 4 chanm, tou nèf. So, nan menm pwogram nan, 3.5. So, 3.5. Pou senpleman ke pou antre nan kay sa la. Tou nèf. So, ou menm k ap gade nou la, like, ou kòmanse panse de lavi, ou panse de lavi timoun ou. Pa kite ou, ou pa konn ki lè w ap mouri, ou ka mouri demen maten ke ou pa kite anyen pou timoun ou. So, now, nou la pou nou ede chak grenn moun. Nou fenk close nan bò sa la, men si w voye je w nan bò pa dèyè nou an la ankò, nou gen sa ki prèske fini la, k ap fini la nan less than a month. Senpleman dedan ki bezwen pou fin fèt anndan, apre sa devan pou nou. Wi, wi, wi. Kounye a la se flooring k ap fèt andedan la. Nou prèske fini, e floor ap poze, epi gras la yo pral mete devan. Answit pou moun sa pou li menm li close. Se ke nou deside nou nan pwogram sa yo ke nou gen la, tankou Trazel deja di w, 3.5% down payment. Paske yo ba w 15 000 dola, right? 15 000 dola sa yo ba w, ou gen dwa di, bon, ban m itilize l paske an di si m te gen yon enterè ki 6.5%, ban m eseye buy down the interest rate, pou m ka gen yon lower interest rate sou loan nan. Ou ka itilize 15 000 dola pou fè sa, ou di mwens ou ka itilize l di, hey, bon, m pa renmen countertop yo, oubyen m pa renmen kitchen cabinet yo, ban m upgrade. Ban m yon kitchen cabinet ki plizoumwen ki pi bon ke sa, oubyen ki ban m yon countertop ki ban m the next upgrade, right? Ou ka itilize 15 000 dola flex cash la pou fè sa nan kay yo. Enpòtan se degaje w achte kay ou. E pa koute moun k ap di w, pa egzanp, mwen gen moun ki rele m ki di m, ah, yo di m ekonomi, real estate market la pral crash nan an novanm, right? Tout sa se fake, right? Yon moun pa ka just rele w pou l di w real estate market pral crash. First of all, moun ki di w sa se ki moun li ye, ki ide moun nan genyen an ekonomi. I'm not an economist, right? Men, sa m ka di moun yo, pou market real estate la crash, fòk gen foreclosure, fòk gen anpil foreclosure, fòk gen moun k ap pèdi kay, moun pa ka peye kay, right? So, toutan nou pa wè sa yo, kòmsi pa gen volume foreclosure e ki ap fèt nan market la, moun ap pèdi kay, you know, e moun pa ka peye kay yo, yon moun pa ka pale w de foreclosure. Right now, youn nan pwoblèm ki gen la, se ke pa gen enough kay pou bayè ki nan lari a k ap chèche kay. So, nou still gon shortage nan inventory. Nou pa gen enough inventory pou moun ki ap chèche kay yo. Sa vle di la, nou pa ka pale de market ki pral crash. So, pa koute moun ki just ap bay opinyon sou seri de bagay yo pa vrèman konprann. M panse, yonn nan bagay ke m tou di moun yo, moun yo toujou mande m, hey, ki lè w panse li yon meyè moman pou m achte, m di w se lè w ka afford li. Kounya menm. If you can afford it, you can buy. Paske pandan w ka afford li la, se just si w kapab achte l, achte l, pa koute moun k ap ba w yon seri de vye konsèy. La a nou gen pwogram sa yo la, Kay tou nèf, e se yonn nan pwogram nou gen, n ap travay avèk plizyè builder la, nan diferan pwen, pou bay moun yo kay tou nèf. Epi tou, kèk fwa m pa vle moun yo pou, paske ou nan yon zòn, epi w panse, a, m fè yon ti move 30 minit de kote m ye a, epi w panse, e lavi fini. Non, se pa vre. Ou still nan menm peyi a, you still in America, e, you know, depi w ap kondi tout kote prè pou ou, right? Exactement. So, jan m di nou an, se soti Port Saint Lucie, Fort Peace, Sebastian, Vero Beach, Palm Bay, Kissimmee, Orlando, going up, so like, la nou gen tout builder sa yo ke nou fonksyone ansanm avè yo, nou gen plis pase 15 builder ke n ap travay ansanm avè yo, pou make sure ke tout moun sa yo nou menm pou nou antre nan brand new house. Cause they gotta do like 15 ans from now, 15, pou m pa egzajere, yeah, 15 ans from now, yeah, m ap nan bèl 50 konbyen and up. So la pou m wè, lè m ti granmoun pou m ap vizite chak grenn moun sa yo lakay yo toujou, ke yo pa gen okenn pwoblèm nan kay la, ke m fyè ke mwen, m te ka di ke m fon pati de mouvman sa k ap fèt la, ke depi soti nan achte kay la, nan pase pran kredi an. You know, li bon, kòmsi you feel like you make a difference in someone else's life, right? E li toujou bon lè w ka gen feeling sa, ou raple w ke, yeah, e m te ede tèl fanmi achte premye kay yo, ou renmen kòman yo ap fonksyone. Yonn nan bagay nou fè tou, se ke lè moun nan fin achte premye kay li, nou di w sa se premye kay lan, e nou vann ou. So now, e si yon moun gen kay deja, ah, monchè, paske yonn nan bagay nou fè pi byen, se moun ki gen ide pou invest in real estate, right? Si w pran premye kay, paske goal nou se pa pou rete nan premye a. Goal nou fò w gen de, fò w gen twazyèm, fò w gen katriyèm, fòk w ap build on portfolio. E se egzakteman sa nou la pou n ansenye moun nan, pou n montre l. Vwala, mwen fin achte premye a kounye a la, mwen gen yon kote pou m abite ak fanmi mwen. So now let's focus on the investment side of it. E se egzakteman sa team nan la pou l fè menm, se pou gade portfolio, gade e kòman sitiyasyon income pa w ye, kòman kredi w ye, mete w nan yon pozisyon pou pa yon moun ki gen yon kay sèlman, men mete w nan yon pozisyon kounye a la pou ou gen kote pou abite, ou gen kay pou abite a, epi pou kòmanse envesti nan real estate, pou gen yonn, pou gen de, pou gen twa, pou gen kat, pou avanse, pou ka build a portfolio. Correct. So guys, take your chance, rele nou, 954 608 1605, 954 608 1605. Yeah, rele nou, tankou m toujou di ou ka text nou, kèlkeswa nimewo telefòn ou jwenn anba live la, shoot nou a text, message on IG, e ou ka rele nou tou nan 561 542 43 18, ou ka rele nou toujou 561 542 43 18, text nou. Depi w gen yon mesaj pou nou, n ap rele w. Nou toujou sou wout la, la, nou toujou ap monte ansanm ak yon seri de kliyan, men depi w text nou, voye yon mesaj pou nou, we'll get back to you for sure, guys. It is time for you to own your own home. E w ap travay di, ou bezwen get a piece of the American dream, rele nou pou n ka fè dream sa a tounen yon reyalite. Yes, so, anvan menm ale tou, ban m verifye, ban m yon second, ban m verifye dat la dabò, anvan menm fè sa menm. Samdi, samdi k ap 21 septanm. Samdi k ap 21 septanm, ou menm ki enterese, so, n ap moute Palm Bay, n ap vin fè open house nan plizyè avèk new home sa, so ou menm pou ka gen chans pou vizite. So, senpleman, n ap bezwen, like, senpleman 20 moun senpleman n ap pran pou gwoup sa. Nou bezwen 20 moun pou moute ansanm avè nou, samdi k ap pou 21 septanm. So, mete dat sa nan calendar w pou make sure ke pou moute ansanm avè nou, so pou nou ka fè yon walkthrough ansanm avè w. Nan sa yo rele open house, pou ka wè, pou otomatikman pou ka kitan, manyen miray la jan m ap manyen l la. Ay bon blòk, e pa sheetrock jan w di, ay bon blòk. So, pou, n ap aranje sa, link la ap anba videyo a. Bon, go ahead and sign up. N ap bezwen moun yo ka sign up paske nou gen yon kou, m kwè next Saturday, nou pa vrèman ka pran moun ankò pou moun ki te rele nou pou next Saturday yo, paske kou sa te deja set, e mezi moun nou t ap monte avè yo, nou gentan genyen yo. But definitivman, n ap retounen le 21 septanm ankò, n ap monte avèk yon lòt gwoup. So, ou menm ki ta renmen vin vizite kay tou nèf yo, epi gade zòn, èske ou panse ou menm, ou panse se zòn ideyal pou ou, oubyen èske ou ta renmen pran avantaj de li? So, sign up nan link lan, epi nou menm n ap ka fè si nou rezève yon plas pou ou, pou n ka monte ansanm avèk kou sa, vin vizite kay tou nèf yo ansanm avè w, 3.5% down payment, no closing cost, zero closing cost, epi an menm tan w ap genyen 15 000 dola nan flex cash, 15 000 dola sa w ka itilize l pou fè upgrade ou di mwens pou buy down the interest rate, pou ka pèmèt ou gen yon mortgage payment ki plizoumwen rezonab. Mèsi tout moun, nou espere wè w nan next group n ap genyen k ap monte a samdi 21 septanm. 21 septanm. Tou, vin ak tout fanmi ou. Vin avè mari w, madanm, grann, granma, vin feel yon lòt environment, respire yon lòt air. Senpleman sa l ye, guys. Just, kòmsi fè yon ti family vacation nan yon sans. Si w vle gen otèl ou ka tou rete, but nou menm nou just ap fè open house yo pou nou moutre w sa k ap fèt yo. Nou pou nou ka montre w tout sa nou genyen yo la. Grenn kay, si w vire pa dèyè la, grenn kay sa ap se youn nan kay k ap nan open house la tou. Wi, n ap gen chans montre. Paske, alò, kay sa l ap fini nan anviwon 30 jou, Yes. ou mwens. So, petèt n ap still gen kay sa, nou gen dwa gen kay sa nan makèt la nan lè n monte. Nou ap gen moun ki ta renmen pi prè dlo a tou. E tankou m te montre moun, dènyè fwa n te la, moun ki ta renmen pi prè lanmè a, si gen moun ki gen ti bot ou ta renmen vin avèk bot ou pou k al fishing, tou prè lanmè a, nou ap genyen pou n kapab fè open house pou n montre w e lòt konstriksyon ke nou genyen bò lanmè a pou pèmèt ke ou kapab jwenn kote ki ideyal pou ou a. Ankò yon fwa, al nan link lan, rezève plas pa w la pou w ka vini samdi k ap 21 septanm, lè n ap remonte pou w kapab vin vizite kay tou nèf yo e pran avantaj de pwogram ke nou genyen yo. Enben, ankò, mèsi, pa bliye pran, pa bliye sign up. Si w manke dat sa, w ap la pou lòt mwa k ap vini ankò. Yeah, si w manke, si w pa pran dat sa, ou la pou fen mwa oktòb yo petèt.